Bonjou, bonswa tout moun, kote n ap tande nou, nou di w bonjou oubyen bonswa, nou byen kontan pou nou avèk ou jodi an. Nou envite w pou w rete swiv avèk nou, nou pral gen yon segman sou kansè tete e nou gen avèk nou Doktè Moy ki se ki travay nan Cancer Center nan Boston, nan Mass General, e nou di l byenveni aprèmidi an. Non pa m se Andrins, mwen se yon manm nan òganizasyon ki rele Haitian American Medical Association, ki se, ki gen pou fondatris li Brenda Lormil, ki avèk nou la tou, e nou di li byenveni, e nou swete ke ou kapab rete branche avèk nou, e nou gen anpil enfòmasyon pou ou, nou swete ke ou, yo va itil ou, e pataje avèk lòt moun tou ki nan fanmi ou. Mèsi. N ap prezante w Brenda, ki se fondatris HAMA, Haitian American Medical Association. Nou di w byenveni, Brenda. Kòman w ye? Mèsi, men anvan mwen fè entwodiksyon pa m, nou ka konnen m, mwen vle Dr. Moy fè entwodiksyon pa l. So, Dr. Moy, welcome. My name is Dr. Beverly Moy, and I'm the Clinical Director of Breast Oncology at the Massachusetts General Hospital Cancer Center, and I'm so delighted to be with you here today. Thank you, Dr. Moy. Mèsi, Dr. Moy. So, nou konnen, mwen menm se Brenda Lormil, mwen se fondatris HAMA. Mwen byen kontan pou mwen avèk nou aprèmidi an. Mwen travay nan kominote a, but mwen vrèman eksite paske Dr. Moy, mwen travay avèk li tou, e li pran tan pou l edike nou de kansè nan tete, e ki konn fè ravaj nan kominote nou, e nou vle nou edike pou nou ka konnen plis. So, jan emisyon sa prale, mwen pral mande kesyon yo, e Andrine la pou li tradui tout sa Dr. Moy, tout bon bagay Dr. Moy pral fè nou konnen. All right, n ap kòmanse. Can you give us a brief description of what breast cancer is? E èske w ka ba nou yon deskripsyon de kisa kansè nan tete ye? So cancer, in general, is when normal cells in your body become abnormal and grow rapidly. Breast cancer is the most common cancer that affects women in the United States. Kansè an jeneral, se selil ki nan kò w ki te nòmal, kounye a yo vin pa nòmal, sa vle di yo vin gen yon maladi, epi yo ap devlope an gran kantite. Epi kansè nan tete, se yon kansè ki vrèman komen nan fi, espesyalman. Unfortunately, breast cancer is very common, and it's the second leading cause of cancer death among women in the United States. But if we catch it early, it's very, very curable. Malerezman, kansè se youn nan kansè nan tete se youn nan kansè ki vrèman komen nan fi. E si nou pa jwenn, chèche konnen kòman sante tete nou ye bonè, pou nou konnen si nou gen kansè oubyen si nou pa gen kansè, li kapab vrèman fatal. Awesome. What are some symptoms of breast cancer? Ki kèk sentòm kansè nan tete? So the thing is, when breast cancer is in the early stages, there actually are no symptoms at all. That's why it's important to get regular mammograms to try to find it early if it's there. Malerezman, kansè nan tete, lè li bonè, lè ou gen selil ki pa nòmal sa yo k ap grandi nan kò w, e ou pa gen sentòm. Sa vle di li vrèman, se sa k fè li vrèman enpòtan pou fè mamogram regilyèman pou kapab konnen, pou kapab detekte si ou gen selil ki pa nòmal sa yo k ap grandi nan kò w. However, there are some things that people should be aware of and to bring to their doctor's attention. If they feel a new lump in their breast, or if the skin is starting to change its texture, or if there's any liquid discharge from the nipple, it's really important to get that evaluated and not to wait. Men gen kèk siy tou ou sipoze peye atansyon avèk yo, paske menm si dèfwa pa gen sentòm, men gen kèk bagay ki ka pase nan kò w, ke si gon chanjman nan po w, jan po w konn ye li pa menm jan an, si li, ou wè ou gon boul nan tete w, epi si w gade w wè pwent tete ou gen dlo k ap soti ladan l, li trè enpòtan pou fè doktè w konnen jan de bagay sa yo. And what are some risk factors for developing breast cancer? Ki jan de, ki rezon ki ka fè yon moun vin gen kansè nan tete? So probably the most important risk factor is a family history of breast cancer. So if you have had members in your family who've been diagnosed with breast cancer before, for example, a mother, a grandmother, a sister, a cousin, you are at a higher risk for developing breast cancer, and it's particularly important that you get mammogram and physical exam regularly. Kansè, ou kapab pran li nan fanmi. Pa egzanp, si ou gen yon manman oubyen yon fanmi ki pwòch a ou menm ki te gen kansè, ou kapab genyen li. So, li trè enpòtan pou kontinye tcheke e pou konnen istwa fanmi ou tou, pou konnen si ou menm ou an risk pou gen kansè. There are some more minor risk factors, such as if you had your period start, your menstrual period start at a very early age, or if you've taken a lot of estrogen hormones in your lifetime, that's also a risk factor. Gen kèk lòt risk ankò ki kapab yon rezon ou devlope kansè. Si kankou ou te gen règ ou bonè, nan yon laj ki vrèman bonè, epi si w pran anpil estwojèn tou, bagay sa yo kapab jwenn nan sa yo rele birth control. So, si w pran bagay sa yo tou, sa kapab yon rezon ki fè w ka devlope kansè nan tete. But the thing that I think we should stress is that many times you don't really need risk factors. Just being a woman, you're at risk. One in eight women will develop breast cancer in their lifetime. That means if you've got eight women in a room, it's statistically one of those women is going to get breast cancer just by being a woman. So that's why we all have to be careful and get screened appropriately. E dèfwa tou, ou pa bezwen rezon pou devlope kansè nan tete. Paske ou se yon fi, sa kapab yon rezon pou vin devlope kansè sa. E li fè konnen ke gen rechèch ki fè konnen chak gwoup 8 fi ou genyen, gen youn ladan yo ki kap devlope kansè. Sa vle di si nan chanm gen 8 fi, gen youn ladan yo kanmenm ki kapab devlope kansè. So se sa ki fè ke ou sipoze tcheke regilyèman pou fè si ke ou pa gen selil ki abnòmal sa yo ki ap grandi nan kò w. And what percentage of men can get breast cancer? I know sometimes folks think breast cancer is just a women disease, but what percentage of men also get diagnosed with cancer? Malgre nou konnen dèfwa fi a gen yon pli gwo risk ke gason, men nou konnen tou gen gason ki kapab devlope kansè sa. So, ki pousantaj gason ki a risk pou vin genyen maladi sa? That's a great question. What's important to realize is that men can also get breast cancer. It's not just a woman's disease. However, it is pretty rare for a man to develop breast cancer. I said earlier that one in eight women can expect to get breast cancer, whereas about one in 800 men can expect to get breast cancer. But we see it, and men don't realize that it could happen. So they often have more disease, you know, like bigger lumps or skin breakdown or anything before they go see the doctor. So what I would also stress, if you're a man, if you feel an abnormal normal lump in your chest, in the breast area, that should also be checked out. Byen ke fi yo gen pi gwo risk, men gason yo tou, yo genyen risk pa yo tou. Li te di talè an ke chak, si gon gwoup de 8 fi, gen youn kanmenm ki devlope kansè, men pou gason, risk lan se chak 800 gason, gen chans pou yon gason, gen chans pou youn ladan yo devlope kansè la. E li di konsa ke si se yon gason ou ye, e pou wè siy li te pale de po k ap chanje, ou wè yon boul nan lestomak ou, li vrèman enpòtan pou di, pou pale avèk doktè w, paske sa kapab yon siy ke ou gen selil sa yo k ap grandi nan kò w. What I'll also say is that if you're listening to us today and you know of a man in your family who is diagnosed with breast cancer, there's actually a good likelihood that there's a genetic abnormality in your family that you might have inherited that puts you at a higher risk of developing breast cancer. So that's something you should absolutely talk about with your doctor. E si w ap tande nou jodi an, e ou konnen nan fanmi ou, genyen yon gason ki te genyen kansè sa, kansè nan tete sa, sa mete w a risk pou ou menm pou vin devlope menm maladi sa tou. So li trè enpòtan pou tcheke tèt ou, menm si ou pa gen siy, ou poko gen siy, ou pa wè okenn siy nan kò pa ou, li trè enpòtan pou tcheke pou fè si ke ou p ap vini devlope jan de kansè sa. And I know you talked about mammograms. Can you again just make another emphasis on the importance of getting your mammograms, even if you don't have any risk or anybody in the family members? What's the importance of the mammograms? E, nou konnen nou pale de mamogram, men nou bezwen pale plis de li, bay plis detay. Ou kapab eksplike ki enpòtans pou yon moun fè mamogram? So first, I want to convey the joy I have because I have one of the best jobs. I get to treat people with breast cancer and cure them all day long. But my job is a lot easier if people find it early, when it's small, and ideally when it hasn't spread to the lymph nodes, for example. So the likelihood of being able to cure someone from their breast cancer is much greater if you find it early. And mammograms are the best tool that we have to find it early. So I think that's something that we really want to stress. Get out there, get your mammograms. If you're diagnosed with breast cancer, there's a very good chance you'll do really well. And we would love to see you and take care of you. E Doktè Moy fè nou konnen ke li kwè ke li gen pi bon djòb ki genyen. E li, paske li gen chans pou li travay avèk pasyan ki gen maladi, ki gen kansè nan tete, e li ka trete yo, li ka ede yo geri, e you know, li avèk yo nan pwosesis lan. Men li vle fè konnen tou, si ke ou pran swen tèt ou, ou tcheke tèt ou regilyèman, li pi fasil pou detekte selil sa yo, pou detekte kansè sa, lè li nan kò w. So li pi fasil fè djòb li pi fasil pou l ede w, si ke ou fè check-up ou regilyèman, ou fè mamogram ou regilyèman. So sa se nimewo 1 rezon ki kapab fè ke ou kap detekte kansè la bonè, en, epi ou kapab pi fasil pou trete l tou. So li di pou fè djòb li pi easy, epi pou ou menm tou pou kapab jwenn swen ke ou sipoze jwenn nan. So fè si ke ou tcheke tèt ou avèk doktè ou, ou fè mamogram ou, depi yo mande ou pou fè li, pou fè li regilyèman, e pou l kapab ede ou nan sans sa. Awesome. Any closing remarks, Dr. Moy? Èske ou pa gen kèk lòt pawòl ankò ou vle di, Doktè Moy? One thing that I really want to emphasize is that, you know, many of you listening or watching probably know somebody who's had breast cancer because it is so common. What I would certainly say is that treatments these days are so fantastically effective, and there's a lot of reason to hope that you would do well if you're diagnosed with breast cancer. So I don't want people to be afraid if that happens. What I want people to do is to feel empowered to get the best care possible. And we are very happy to help you do that. E li fè nou konnen ke gen anpil devlopman ki egziste pou ede detekte maladi sa. So, sa fè li trè enpòtan pou pran tout mezi yo bonè pou kapab jwenn swen jan w sipoze jwenn li, paske gen teknoloji deyò an, gen anpil avansman ki fèt nan depatman medikal lan, nan depatman pou yo trete pasyan avèk kansè yo. So, li trè enpòtan pou pran inisyativ pa w, pou fè pati pa w la, pou tcheke tèt ou bonè, epi pou kapab jwenn swen ke ou bezwen an. Well, thank you, Dr. Moy. Thank you, Andrines. And also a big thank you to MCTV Boston. Nou di Dr. Moy mèsi, nou di Andrines mèsi pou bèl sesyon sa. Ankò, pran swen tèt nou. Nou konnen Dr. Moy di nou kisa kansè nan tete a ye, kisa l ka fè. Men gen jan pou nou pran swen tèt nou pi byen, si w jwenn li pi bonè, yo ka trete w, gen bon tretman deyò a pou yo trete w. So nou di w mèsi dèske w te branche. Pa kenbe enfòmasyon pou tèt ou, pataje l avèk fanmi ou, fè moun konnen ke kansè nan tete a, li vrèman, li konn fè ravaj, men gen tretman pou li e bay videyo a, fè yo konnen pou moun ka konnen kijan pou yo pran swen tèt yo pi byen. Nou di w mèsi dèske w te branche pou tande nou. Mèsi Dr. Moy. Mèsi Andrines. Mèsi means thank you. So, thank you so much. We appreciate your time. Thank you. Mèsi. Mèsi. Mèsi.